Jodi an se vandredi 17 fevriye 2023. Semèn sa nou t ap etidye yon bèl leson, se te setyèm leson nou nan kesyonè sa, ki te gen pou tit À l'un de ses plus petits. Yo rele m frè Jorab Etienne, fèmen zye w, bese tèt ou, an nou priye ansanm Papa Bondye. Senyè, Papa nou ki nan syèl yo, kòman pou nou pa di w mèsi pou gras ou, pou mizerikòd ou, pou konpasyon anvè nou. Mèsi paske ou padone peche nou. Papa, mèsi paske ou bay nou yon paj blanch pou nou rekòmanse lavi nou. Senyè, tanpri ede nou pou nou pa fè rati nan paj sa. Senyè, mèsi pou mesaj sa yo ou voye pou nou semèn sa. Papa, tanpri ede nou chak jou pou nou ka viv jan w mande. Ede nou chak jou pou nou reflete imaj ou. Ede nou chak jou tout kote nou pase, nou pa bezwen di nou se pitit ou, nou pa bezwen di nou se sèvitè ou, men nan konpòteman nou, nou kapab reflete imaj ou. Asiste nou pandan semèn, pandan jodi a ankò. Nou pral, n ap konkli avèk etid semèn sa. Tanpri, voye Sentespri an kòm toujou pou asiste nou. Nou priye o non de Jezi. Amèn. Bonjou, bonswa, bon saba, zanmi m. Se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Semèn sa, jan m sot di w lan, nou t ap etidye setyèm leson nou nan kesyonè sa a, leson 7 ki te gen pou tit À l'un de ses plus petits. Vèsè nou t ap medite sou li pandan semèn nan, an nou fè yon repase sou li ankò. Nou te jwenn li nan Matye 25, vèsè 34, ki te di, Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, Venez, vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. Matthieu 25, verset 34. Sè Wideline, ann al fè vijil matinal la. Je mettrai ma loi au-dedans d'eux. Je mettrai ma loi au-dedans d'eux, je l'écrirai sur leur cœur. Jérémie 31, verset 33. Ki trezò ki pèdi ou ta renmen jwenn? Se kesyon sa Revue Atlantique te poze. Gen yon lektè ki di li ta renmen jwenn Concert de Vermeer, se yon tablo ke yo te vòlè nan ane 1990. Gen yon lòt menm ki di konsa li ta renmen jwenn Arc de l'Alliance lan, mèb sanktyè izrayelit la. Yon kote ke yo te konsève Di Kòmandman an. Anfèt, se yon objè ke mwatye mond lan ta renmen jwenn. Enpòtans Ak la pa t chita nan lò ki kouvri l anndan l ak deyò l, men nan Egzòd 25, vèsè 21, 22. W a mete kouvèti a sou bwat la, nan bwat la menm w a mete de wòch plat mwen pral ba ou. Pou nou ka toujou sonje mwen, se la m a toujou kontre avè ou, m a rete anwo kouvèti a nan mitan de zanj cheriben yo, m a ba ou tout lòd mwen gen pou m ba ou yo pou moun Izrayèl yo. Se pa kòf la ki te gen valè a, men se sa ki anndan l lan. Moun yo ta renmen jwenn ak la pou trezò ki gen anndan l lan. Ki sa l te gen anndan l menm? Di Kòmandman an. Salmis la di ke Di Kòmandman an se bagay moun ap kouri dèyè l pi rèd pase dèyè lò, menm pase lò ki pi bon an. Ilèvrè ke nou pa jwenn ak lan, men li posib pou nou jwenn trezò ki te ladan l lan e aplike li nan lavi nou. Anfèt, gen yon lòt ak ki konsève kòmandman yo. Bondye ki te plase kòmandman yo nan ak lan fè nou pwomès sa a, M ap mete lwa mwen yo anndan nou e m ap ekri yo sou kè nou. Se pa jwenn ak la ki enpòtan, men se kite Bondye fè nou tounen ak li, kote lwa li yo ap plase anndan nou jodi a. Mèsi anpil, anpil, Sè Wid. Zanmi m, nou kontan pou nou retwouve w yon lòt fwa ankò. Jodi a, n ape klotire bèl semèn etid nou te genyen, yon bèl leson. Nou di Bondye mèsi e ou menm nou di w yon gwo mèsi paske w te la ansanm avèk nou chak jou. Nou t ap etidye ansanm pawòl Bondye a. Kontinye sipòte pandan w ap priye pou nou, mete yon like, enskri si w poko te enskri e pataje kontni sa yo avèk yon lòt moun. À l'un de ses plus petits. Nou te wè, pli peti sa a Labib ap pale a, li gen rapò avèk moun ki pi fèb yo. Li gen rapò avèk vèv yo, moun, medam ki pèdi mari yo byen bonè, avèk òfelen yo, timoun ki pèdi papa yo, ki pèdi manman yo. Paske moun sa yo, yo pa te gen pèsonn. Yo pa te gen pèsonn ki pou voye je sou yo. Bondye, alò Jezi la, li te atire atansyon moun sou yo. Pandan semèn sa a, Jezi te atire atansyon nou sou moun sa yo. Alò petèt ou menm ou kapab yon òfelen, ou kapab yon vèv k ap etidye ansanm avèk nou. Kite m di w yon bagay, Jezi ap panse ansanm avèk ou 24 sou 24. Jezi pa janm bliye w zanmi m. Menm lòske tout moun ta bliye w, Jezi pa janm bliye w. Semèn sa a, nou resevwa anpil, anpil mesaj zanmi k ap mande nou èd. Bagay la vrèman tris, bagay la vrèman di. Lè m di w tris, kantite moun ki bezwen sipò. Men malerezman, nou pa ka sipòte tout moun. Se sa k fè, mwen ak madanm mwen panse pou nou ta fè yon moman de priyè, menm si se yon fwa pa semèn, ou pa ka bay moun nan lajan, men nou ta va priye ansanm. Nou ta va priye pou ou. Paske nou konnen lapriyè se kle ki ouvè tout pòt. Lapriyè kapab brize gwo chenn. Lapriyè kapab deplase montay. N ap planifye pou nou wè si n a fè yon moman de priyè live kote yon fwa pa semèn pou nou priye paske pwoblèm yo anpil. Sitiyasyon yo trè difisil. Men, jan m sot di w lan, ou menm k ap konnen moman difisil, ou menm ki konsidere w kòm fèb, Jezi ap panse pou ou. Jezi toujou ap panse pou ou. Dayè, lòske Jezi te sou latè, gade moun sa yo ki te meprize yo, se yo ki te gen plis enpòtans pou li. Alò, se yonn nan gwoup ki te gen plis enpòtans pou Jezi, moun ki plis meprize yo. Dayè, nou te wè semèn sa, Jezi menm di li te vini pou l kapab soulaje pi piti yo. Paske tout kote ki gen moun, pi piti yo toujou soufri plis. Moun ki pi ba yo toujou soufri plis, toujou pran pi gwo frap yo. Mentnan Jezi di li te vini pou moun sa yo. Pandan tout ministè l, nou wè, dayè, Jezi, yonn nan rezon ki fè Jezi kapab vole o sekou de mwen menm ansanm avèk ou ki fèb byen, paske Jezi pa te yon rich. Jezi te fèt nan yon fanmi ki pa t gen anpil lajan, ki pa t gen anpil mwayen. Moun yo pa te gen mwayen. Mari, Jozèf, fanmi terès Jezi an, yo pa t gen anpil mwayen. Jezi pase vi l, se pa t yon rich li te ye. Se yon moun ki te soufri anpil. Dayè, yo te gade l sou aparans pou yo te meprize l. Menm jan, anpil fwa, yo gade nou sou aparans. Yo gade nou sou aparans paske yo wè ke gen yon seri de bagay nou pa ka ofri, yo imilye nou, menm jan avèk Jezi. Men, Jezi te pase pa chemen sa, e li di l ap panse pou mwen, l ap panse pou ou. Lòske Jezi te di a mesye yo, li vini, alò, li t ap li Ezayi 61, 1, 2, e alò, li t ap li Lik 4, 16, 19, ki se menm Ezayi an. Mentenan, mesye yo pa t ka konprann sa Jezi t ap di. Men, Jezi te vle fè yo santi pwofesi sa a, li akonpli sou yo. Li akonpli sou li. Se li menm ki vini pou met fen. Se li ki akonplisman pwofesi sa a. Se li menm ki vini pou lè pov, pou lè malere. Jezi, Bondye, se Dye dè malere, Dye dè zòfelen, Dye dè zòfelen, Dye dè vèv. E si ou santi w nan yonn nan pozisyon sa yo, Bondye se Bondye w. E li pa janm abandone vèv yo. Li pa janm abandone pov yo. Li pa janm abandone moun ki nan difikilte k ap chèche l tout bon. Ou imajine w ou gen pitit ou ki nan difikilte, ou wè kòman sa fè w mal. Mentnan, imajine pandan yon segond, Bondye ki se papa w, w ap goumen pou fè tout sa k nan volonte l epi w ap konnen moman difisil. W ap konnen moman difisil. Sa p ap fè Jezi kontan. E li p ap kite w san li pa di yon mo ansanm avèk ou. Li p ap kite w, li p ap kòmsi pase sou ka w la san l pa di yon mo. Petèt li kapab di w tann, Pran yon ti pasyans, oke. Pran yon ti pasyans, menm jan avèk nan mitan pèp Izrayèl la, Bondye te fè plan pou moun ki pi ba yo. Bondye te fè pwovizyon pou moun ki pi ba yo. Pwovizyon l te fè, l te di moun yo, n a va travay pandan sizan, setyèm ane a, kite tè la pou moun ki pi ba yo, pou moun ki ki etranje yo, pou òfelen yo. E pa san rezon ki fè w ap wè, nou menm Ayisyen, nou ale nan anpil lòt peyi, Ey, se gade w gade kòman Bondye ap pran swen w, paske w se etranje. Bondye se le Dieu des étrangers. Bondye se le Dieu des aveugles. Moun gade ki bezwen yon sipò, Bondye toujou la pou ou. Jezi toujou la pou ou. E nou te wè pandan semèn nan, Bondye fè apèl avè w ki gen mwayen nan men w pou kapab panse a moun ki pi fèb yo, pou kapab panse a moun ki nan nesesite yo, paske lòske w fè sa, se a Bondye menm ou panse. Nou te wè nan Som 82, vèsè 3, 4, Pwovèb 28, vèsè 27, nan Som 41, vèsè premye, nou te wè, kèlkeswa moun ki pran swen moun ki nan nesesite, se, se, gade, se pwovizyon w ap fè nan syèl la. Se depo w ap fè nan bank syèl la. Ou menm ki se kretyen, sa se yon kòmandman li ye. Li fè pati de pa vòlè, pa touye, pa fè adiltè. Ede, li fè, li, se yon kòmandman li ye. Antan, pou mwen ansanm avèk ou antanke kretyen. Dayè, lòske w ede yon moun, sa moutre ke w gen lanmou pou moun nan. Ok? E pa bliye, 10 kòmandman yo, yo te rezime an de. Renmen Bondye, renmen pwochen w lan. Yo mache ansanm. Lòske w renmen pwochen w lan, lòske w wè l nan moman difisil, w ape voye je gade l. Pandan semèn sa tou, nou te wè, anpil fwa, lajan konn fè moun yo kouri lwen Bondye. Anpil fwa, lajan, pozisyon moun bay lajan nan lavi yo, konn fè yo pa an amoni avèk la volonte de Dye. Nou te wè jennonm rich lan. Misye te bezwen Jezi, li te gade, li te santi yon vid. Mentnan, li, lòske li jwenn Jezi, li te gen pou l te fè yon chwa antre lajan l yo, antre richès li yo avèk Jezi. Men, piske li te mete konfyans li, lajan, richès li, se te yon dye li te ye pou li, li pa t ka chanje plas lajan avèk Jezi. Li pa t ka retire lajan an nan twòn kè l pou l te mete Jezi. E li te ale tris. Li te ale tris. Frè m, sè m, zanmi m, li bon pou w gen lajan, men pa kite lajan se li ki dirije w. Pa kite se lajan ki dirije w, ki ba w oryantasyon. Fè yon jan pou richès yo, lajan yo, se ou ki dirije yo, se ou ki kontwole yo. Men, se pa yo ki kontwole w. Nou te wè Zache, se t on nèg ki t ap fè sa ki pa bon, se on nèg ki t ap vòlè bagay moun, oke. Li te gen yon vid nan li tou, li te santi l manke yon bagay. Men lòske li te kwaze avèk Jezi, li te deside remèt tout sa l te vòlè, li te deside gade e chanje lajan ki te okipe premyè plas nan lavi l lan, li te deside chanje sa pou l bay Bondye premyè plas nan lavi l. Zache se te, nou te wè pandan leson semèn nan, paske li te kout, li t ap toujou gen difikilte pou l te wè Jezi, men li te fè sakrifis pou l te kwaze a Jezi. E lòske l kwaze a Jezi, li kite Jezi dirije lavi l. E se sa mwen ansanm avèk ou bezwen maten an. Se sa mwen ansanm avèk ou bezwen a midi sa aswè a. Ok? Nou fè, nou dwe fè anpil efò pou n kwaze a Jezi. Zache, kèlkeswa moun t ap di, a sa ti yonyon sa ap fè sou pye bwa sa. Li pa t ba w regle anyen pou li, li te konnen sa l ap defann. Sètadi lòske w nan wout w ap chèche Jezi zanmi m, kèlkeswa sa moun di w, pa kite yo detounen w nan wout. Menm jan avèk Zache. E lòske Zache kwaze a Jezi, Jezi di Zache desann, li pral lakay li, Zache te kontan. E lòske Jezi te rantre kay Zache, lòske Jezi te kwaze ak Zache, Zache, lavi Zache te chanje. Poko janm gon moun ki kwaze a Jezi pou lavi w pa chanje. E si w wè w ap fè leson sa yo chak jou, ou rete menm jan an, ou poko kwaze a Jezi. E paske nan leson sa yo, nou vle prezante w Jezi. Nou vle prezante w modèl la ki se Jezi. E si w wè w ap fè leson yo chak jou, ou pa chanje zanmi m, ou pa kwaze a Jezi. Paske poko janm gon moun ki kwaze a Jezi, ki vle chanje pou l pa chanje. Paske Jezi se sa l fè menm. Se sa l fè. Zache te remèt sa l te vòlè yo e li te mete Jezi nan lavi l. Li te bay Jezi dirije lavi l. Menm jan avèk Jòb. Jòb se t on nèg ki te rich, ki te yon sèvitè di Dye vivan. Se t on nèg ki te gen anpil mwayen, men an depi de tout mwayen li te genyen, li te yon sèvitè Bondye. Gen moun ki fou chak jou ap mande, ap priye mande Bondye travay. Kan Bondye ba yo travay la, yo te gentan pa gen tan pou al vizite moun, yo te gentan pa menm gen tan pou y al legliz. Nan istwa Jòb, Jòb, pitit li yo, Labib di nou lòske timoun yo fin fè fèt, Jòb rele yo, l al lakay yo, l priye pou yo. Li priye pou yo, l fè sakrifis pou yo. Li di pou si an ka pandan fèt la, yo ta di kèk bagay ki ofanse Bondye. Jòb se te yon nèg ki te dwa. Li te gen anpil lajan, se nèg ki te pi rich nan epòk li an, men li te pran swen fanmi l, zanmi m. Li pa t abandone fanmi l. Li te gen tan pou l priye a fanmi l. Li te chaje sèvitè. Moun ki gen mwayen, ki gen anpil anplwaye, yo konnen kòman sa pa fasil pou jere moun. Jòb te gen tan pou fanmi l. Ou menm, gade, gade de goud ou genyen, ou te gen tan pa gen tan. Ou te gen tan gade ap kouri dèyè pou pi rich. Ou p ap pi rich, zanmi m. Ou p ap pi rich. Si w abandone fanmi an, ou abandone timoun yo, ou abandone madanm nan, ou p ap pi rich. Okontrè, se pi pòv w ap pi pòv. Paske moun sa yo w ap detwi yo. Ou menm, Bondye mete w antanke sakrifikatè nan fanmi an. Menm jan avèk Jòb, ou dwe gen tan pou timoun yo. Jòb, se te yon nèg, pandan lavi l, li te rich, li te entèg a Bondye, e li se yon nèg, gade, ki te konn ede moun ki nan bezwen. Se yon nèg ki te konn pran swen moun. Se yon nèg, gade, byen l se te pou fè, pou fè lòt moun byen. Nou ta ka di Jòb te yon sous de benediksyon nan lavi anpil moun. Mwen menm ansanm avèk ou, Bondye fè apèl avè m, avè w, pou nou itilize lajan nou pou nou beni moun, pou nou itilize talan nou pou nou beni moun, pou nou itilize tan nou pou nou beni moun. Mwen te di w nan kòmansman leson yo, kantite moun k ap ekri nou mande nou sipò se yon bagay tèt chaje. Ou menm ki nan zòn lakay ou an, petèt moun nan ka pa vle adrese w. Petèt moun nan ka wont pou l adrese w paske ou tou prè a la ansanm avèk li, ou konnen konbyen erè l fè deja. Menm jan avèk Jòb, rive, si w santi moun nan nan nesesite, lonje men ba li. Bondye pran plezi nan sa. E Bondye ap beni w plis. Bondye ap beni w plis. Gon tèks Ellen G. White yo bay nou nan leson jodi a, nou vle fini ansanm avèk li. Li di, alò, lòske Jezi ap retounen nan glwa li avèk tout zanj li yo, l ap chita sou twòn li, tout nasyon yo ap rasanble devan li, l ap separe an de, yon pati isit, yon pati lòtbò. E se konsa la va dekri kiyès ki disip li pandan gran jou jijman sa a. Pandan gran jou jijman sa a sou mòn nan la va chita, desizyon an va pran. La va montre ke desizyon l lan te depann de yon sèl faktè. Moun k ap fè agoch, ap fè adwat, yo depann de yon faktè. Pou w konnen si w ap agoch oubyen si w ap adwat, ki se vèsè ta memorize nou an, gen yon faktè k ap di ki kote w ap ye. Pandan tout nasyon yo rasanble, ap gen de gwoup. Yon gwoup moun ki te neglije moun ki pòv yo, moun ki aflije yo, e yon gwoup moun ki te pran swen moun ki pòv yo, moun ki aflije yo. Nan ki gwoup w ap ye? Nan ki gwoup w ap ye, zanmi m? Mwen ta vrèman renmen ou nan gwoup moun ki te pran swen aflije yo, pòv yo. Paske gwoup sa a, se li k ap gen lajwa. Gwoup sa a, se li k ap gen kè kontan. Gwoup sa a, se li k ap gen rekonpans, k ap gen kouwòn sou tèt, sou tèt yo. E lòt gwoup la, Jezi a di, mwen te malad, nou pa te, nou pa te pran swen m. Mwen te grangou, nou pa t ban m manje. Mwen te swaf, nou pa te ban m dlo pou mwen bwè. Zanmi m, frè m, toutotan n ap viv sou tè mizè, peche sa, ap toujou gen moun ki nan nesesite e k ap toujou bezwen sipò mwen menm ansanm avèk ou. Pran desizyon depi kounye a pou nou kòmanse ede moun ki nan nesesite. Alò, n ap tann ou sou Labib an men an pou n al etidye ansanm pawòl Bondye a. E foto moun k ap fete yo, n ap mete yo sou Instagram nan. Oke? Ou mèt al, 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 ou ka al di moun yo bòn fèt sou Instagram nan tou. Nan deskripsyon videyo a m ap mete l. Epi pa bliye, si w renmen travay n ap fè a, sipòte nou, mete yon like, pataje leson sa avèk yon lòt moun. Yon kòmantè pou w di nou kisa leson sa yo fè pou ou, kòman leson sa yo itil ou. Sa ap vrèman ankouraje nou. Epi demen si Dye ve, se planifye pou w reyisi. Yon bèl pati leson ke w pa ka rate pou anyen. Fèmen zye w, bese tèt ou, ann nou priye pandan m ap swete w yon bon saba. Senyè, mèsi Papa pou semèn sa, semèn etid sa. Papa, ou aprann nou anpil bagay. Nou pa te konnen si nou pa t ede moun ki nan nesesite, lòske w retounen, plas nou ka pa bò kote w. Papa, ou aprann nou sa. Tanpri, ede nou pou nou fè sa, pou nou ede moun ki nan bezwen. E mete nan men moun ki pa genyen aktyèlman pou yo kapab obeyi a kòmandman sa a ki se ede moun ki nan bezwen. Fè sa pou pitit ou, nou priye o non de Jezi. Amèn.